Kòman w di bagay ou a karaktè? Fich mwen genyen, fich avan m genyen. Kòman fich avan? Sa vle di fich avan? Fich devant. Wi, fich devant. E pa fè telefòn ap vann? Wi. An se avan pou di w ye. Kòman avan pou m di m ye? Ou pa gen aprè, aprè e kamelo k aprè a. An, bòs kamelo k aprè a? Wi. Enben, nou koupe w aprè, aprè a, bòs la. Kounye a la, e avan w ye? Avan tout moun ye. Kisa pou yo fè avan an menm, nan avan an? Ou pral pran kòb la nan mon kas pou moun nan. Zèl la, m pa konn zèl la egziste ankò mwen menm. An, depi e pa zèl yo voye l ba ou, ou p ap pran l? Non mwen m pa konn zèl la, sa aprè l ye, mwen m pa aprè mwen menm. Zèl la fè l konnen se kamelo l ye, mwen menm m pa konnen. Sa vle di lè yo voye zèl la ba ou, li pran plis tan pou jwenn li? Anben, di zèl la pou mwen, m sa avan m ye, m pa aprè mwen menm. Ou e sa ke m te di w, ban m pale ak zèl la wi. Se sa ke m te di w, m pa konnen aprè mwen menm, m pa konnen aprè a. Di zèl la pou ou, ou menm e avan ou ye? Avan ye, m pa konnen aprè a. Paske se yon ti kokorat zèl la ye. Mwen m pa konn kokorat, yo voye kòb la mwen menm sou mon kach, avan, avan, avan kè. Mon kach ou jwenn li pi rapid, zèl la ou pran plis tan. Mwen menm m pa nan plis tan, e sa avan kè pa mwen menm. Anben pa gen pwoblèm. Jodi a w ap jwenn tout kòb ou wi. Ou pa byen fache monchè. M pral dèyè l pou w talè. E ki kokorat sa pa fè m konnen kontan. Epi kiyès ki aprè a? E kamelo k aprè a? Ah, ou menm ou pa nan aprè? Non, se fich devant mwen genyen. E fich devant ou genyen? Wi. Ah, fich devant lan se li menm ki. Avan. Avan? Wi. Ah, depi e pa fich devant lan, se aprè? Ah, aprè e kamelo k aprè. Ah, ou menm ou di ou pa nan zèl la. Non, mwen afè zèl la koupe m sa sèk. Koupe w zèl la. Kounye a e nan mon kach ou ye? Mon kach ki klè kote l ye. Ebyen ok.